Hi YouTube, salut tout moun, jodi a nou sou chanèl Masha Emma pou yon lòt videyo. M ap di mèsi a chak grenn moun ki deja abòne avèk chanèl la, yo menm ki poko fè sa m ap mande yo abòne. Videyo jodi a se yon ti vlog, ok. Sa fè lontan mwen pa poste sou chanèl la e jodi a mwen deside fè yon ti vlog pou nou, ok. M ap mande w menm ki vini sou chanèl la pou la premye fwa pa bliye like videyo, lage yon kòmantè anba videyo a, di mwen kisa ou panse, epi pa bliye share videyo a, ok. Mwen pral shopping pou Mwen pral shopping pou bebe a. Pou bebe a, ok. Jodi a mwen deside fè yon ti vlog pou nou, se shopping pral shopping pou bebe a, ok. Mwen deside mennen nou avèk mwen, ok. Pou n al achte kèk bagay pou preparasyon bebe a, ok. Mwen rive andan, si m ap ka fè, si m ap ka filme pou nou tout sa ke mwen pral achte yo. Mwen pa konnen paske gen kote yo pa dakò pou filme andan. Si toutfwa mwen pa ka filme, lè mwen vini lakay la, m ap montre nou sa mwen achte yonn pa yonn, ok? M ap montre nou sa mwen achte yonn pa yonn. Paske pa tout kote ki dakò pou filme lè w ap achte, ok? An nou swiv ansanm avèk mwen lè mwen rive kote mwen prale a. Ok? Ok? Ok, jan m te di nou an, se lè mwen rive lakay la mwen t ap montre nou rad yo. Paske nan store lan, yo pa vle pou moun filme. Kounye a mwen rive lakay mwen, kounye a mwen pral montre nou rad yo yonn pa yonn. Ok? Premye ti rad m ap montre nou, se ti rad ke l ap itilize lè l fèk fèt. Se premye rad sa m ap montre nou, apre sa m ap montre nou lòt fòm ti rad ankò. Ok. Premye ti rad m ap montre nou, se ti chat sa. Se Mickey. Se Mickey, se, kòman on di sa menm? Se ti komik sa mwen chwazi pou li, ok? Se Mickey. Nou wè? Se sa. Men lòt ankò. Mwen achte plizyè nan sa. Mwen achte plizyè. Apre sa, mwen lòt Mickey ankò. Voilà. Tout sa mwen fin montre nou yo, mwen voye yo pa dèyè sa la. Men yon lòt Mickey ankò. Ok. E ti komik sa mwen chwazi pou li. Se sa k fè. Depi m pase yon kote m wè Mickey, m tou achte. Depi l ap bon pou li, m tou achte ladan, nan rad. Ok, m achte plizyè nan sa yo. Ok. Mwen gen lòt ti konplè ankò mwen achte. Sa se lè fèk fèt. tankou lè l fèt fèt, se lè timoun nan fèt, se rad sa yo. Apre sa, m achte t-shirt. Men t-shirt yo. Nou wè? Sa e fèt pou tou, li tou gen, li pa ouvri anba. Ok, li pa ouvri anba. Achte sa yo. Pase fòk nou chofe timoun nan, lè timoun nan fèk fèt, l ap toujou gen bezwen sa yo pou l ka chofe. Ok? Mwen achte plizyè ladan. Li gen blan, men yon lòt koulè ankò. Men yon ble. Ok. E sa mach. Apre sa, mwen achte lòt ti modèl sa yo. Nou wè, sa yo l ap toujou bezwen yo pou l ka mete. M achte blan, gen blan. Nou wè? Blan. Gen yon lòt ti koulè ankò, m achte blan. Men yon lòt. Sa yo l ap toujou bezwen yo pou lè l fèt. Lè l fèk fèt. E ti rad sa yo l ap toujou gen bezwen. Apre sa m achte konplè. Konplè sa. Men ti mayo a. M achte plizyè koulè ladan. M achte sa jòn. Bon, lòt ankò, m toujou achte yo pa pè, pa tankou m achte yo pa pè. Tankou pa pè. Tankou konplè. Ok, konplè. E konplè. Yon lòt ble. Apre sa, m achte blan. M achte yo konplè nèt. Li gen toujou, m achte yon lòt, men lòt koulè ankò. Achte, achte. Ok, epitou m achte lòt ti pantalon. Lòt ti pantalon. M achte yon lòt konplè ankò. M achte plizyè nan sa yo. M achte plizyè. Si m kòmanse montre nou, videyo ap tèlman long paske mwen achte anpil ladan yo, ok? Mwen achte anpil nan ankò, men yon lòt koulè ankò. Sa se ti bout pantalon ye. Sa se yon ti bout. Men m achte plizyè ladan. Ok, si m kòmanse montre nou, videyo ap twò long. Jis m achte plizyè ladan. Apre sa, men lòt fòm ankò m achte. Sa e jòn. Gen blan ladan. Ok. Mwen achte lòt t-shirt ankò. Lòt pa t-shirt non, sa e ti mayo, mwen sa. Mayo sa. Sa ka mete avè lòt pantalon tou. Ka mete avè lòt pantalon. Ti pantalon, sa men lòt ti konplè blan. Mwen achte plizyè nan sa yo. Achte anpil, anpil nan yo, paske w ap gen bezwen anpil ti rad, sitou timoun sal rad, w ap chanje rad 3 fwa pa jou sou yo. Ok, sa se yon ti slip. Slip Mickey. M achte 2 ladan. Mickey. Mickey, m achte 2. Apre sa, sa yo se bavèt. Bavèt. M achte plizyè nan, m achte plizyè koulè. M achte jòn, ble. Men gen lòt fòm ankò. Achte sa yo, sa yo, sa yo, tout se bavèt sa yo. Li gen lòt bavèt ankò ki vini nan fil konsa, m pral montre nou. Tout sa yo se bavèt, ok. Apre sa, sa yo se pou lè lonbrit la fin tonbe, pou nou ka mare vant timoun nan, dekwa pou vant timoun nan pa twò gwo, nou ka mare lonbrit timoun nan. Mwen achte 4 ladan. Mwen achte jòn. Epi tou m tou achte, kòman yo rele bagay sa menm? Kòman yo rele menm? Bon, m pa sonje. Kòman yo rele? Epeng, ok, m achte epeng, jis pou m ka tache bavèt la. Li gen ti kòd yo, men dèfwa yo konn difisil pou mare yo. Depi timoun nan vire, ti kòd la ka demare. Se sa k fè mwen achte epeng. M achte epeng jis pou mwen ka tache vant li. Apre sa, ti bonè, m achte ti bonè. Mwen plis achte ti bonè. Ti bonè ki tou vini an, men ti bonè, epi m tou achte ti bonè ki tou vini ansanm avè bagay pou nan men yo. Mwen montre nou yo. Men, ok. Mwen montre nou sa yo. Sa se ti bonè, sa se Mickey. M achte plizyè koulè ladan. Mickey. Men lòt ankò. Men lòt. Tout sa se ti bonè paske. Ok. De. Tout sa se ti bonè. Men lòt ti bonè ankò. Sa vini pa 3. Men youn. Men youn. Tout sa yo se ti bonè pou met nan tèt timoun nan. Fòk li gen anpil ti bonè. Ti bonè sa yo tou vin ansanm avè bagay pou met nan men timoun nan. Li tou vin avèk, kòman, ban m montre nou nan men sa. Bonè a, lè fini pou tou met nan men timoun nan. Nou wè? Men yo. Sa yo se Mickey. Mickey. Ok. M achte plizyè nan sa yo. Ok, men lòt yo. Men lòt ti bonè. Tout sa ankò se ti bonè. Ti bonè sa yo, jan m te montre nou lan, li tou vin avè bagay pou ka met nan men timoun nan. Sa se blan. Men lòt bèl ti koulè ankò. Nou wè? Men lòt. Men lòt. Men lòt jòn. Sa yo tou, li gen ti konplè. Li gen ti konplè, li ka mete yo ansanm avèk li. Kon li mete ti konplè a, m ka mete bonè a nan tèt li. Epi tou, m ka mete bagay la nan men an. Wè? Se sa k fè m achte plizyè koulè. Plis ti konplè m achte yo, m toujou achte koulè ti bonè yo avèk koulè ti bagay pou ka met nan men yo. M achte plizyè koulè nan sa. Ok? Men lòt ankò. I love you. M achte plizyè bonè. Apre sa, sa se yon lòt bagay, yon bonè. Li vin avè bonè, kan fini li vin avè bagay pou ka mete sou do la la. Lè w fin ba timoun nan tete, pou ka mete sou do la. Ok, defwa si timoun nan ap aprann, ban m montre, ban m detache m ka montre nou. Si timoun nan aprann lèt, ou sipoze mete yon bagay sou do la, dekwa pou timoun nan pa vomi lèt la sou rad ou. Ok. Nou wè? Men li, li vini konsa, yon blan li ye. W ap mete l konsa, sou do konsa. Epi tou, sa e ti bonè a. Epi tou, sa se bagay pou met nan men an. Epi tou, men tou vin avè yon lòt bagay ankò pou ka mare vant timoun nan. Nou wè? Sa vrèman bèl e mwen renmen li konfòtab tou. Se yon jwe li vini. Ok? Ok, kounye a la mwen pral montre nou lòt ti rad ki 0 a 3 mwa. Ok? Premye sa m montre nou ti konplè. 0 a 3 mwa. 0 a 3 mwa. Yon ti konplè li ye. Li gon ti bouklò talon, epi tou li gon lòt ti chat sou li. Kan fini, li gen chosèt li. Ok? Se 0 a 3 mwa sa. Men lòt ankò, ti chat. Men. Men lòt, men nan jou. Men lòt ti konplè ankò. Li tou vin an chosèt, se 2 m achte ladan. Yon jòn ansanm avèk yon ble. Non. Nou de kache youn pou nou. Jis pou nou ka byen wè. Li tou vin avèk bonè, nou wè. Li vin avèk bonè. Epi tou, ti chosèt. M de kache l byen. Wi, yo tèlman mete tep nan ba yo. Ay ti chosèt yo. Yon ti chosèt, yon ti bonè. Nou wè? Yon ti bonè. Epi tou, yon ti pantalon. Ouf! Ale. Yon ti pantalon. Ah! Yon ti bonè a. Epi chosèt la. M pa fin renmen chosèt la. Chosèt la pa pral ansanm avè l non. Kòm gen lòt koulè chosèt, m ap mete avè l. M ap plis renmen pou m ta mete l avèk koulè chosèt ble sa. Nou wè? L ap pi bèl avè ble sa. Ok? E jòn nan. Se 2 m achte ladan, mwen jòn nan. Ok, apre sa, mwen bèl la ankò. Sa m tèlman renmen l, vrèman renmen l, m renmen l. Ok, lage yon kòmantè anba videyo a, di mwen kisa nou panse de ti rad yo. E si ti rad yo bèl, ok. Men li. Sa li tou vin avè chosèt tou. Epi tou li tou vin avè bonè. Yon ti konplè li. Vrèman bèl. Vrèman bèl. Ok. Men lòt ankò, men lòt ti konplè. Sa se 2 m te achte ladan. M te montre nou lòt la deja. M te montre nou lòt la. E 2 m achte ladan. Men lòt la. Sa se 0 a 3 mwa. Ok, 0 a 3 mwa. Men. Epi tou, men lòt 2 ti konplè ankò. Sa m vrèman renmen, li vrèman bèl e m renmen l. Vrèman bèl, 0 a 3 mwa. Ok, m achte yon ble ansanm avèk yon jòn. Nou wè? Wow. M ap mete yon daypè anba l epi tou. Li ka ale, li ka soti avè l, m kwè tou li ka ale legliz ansanm avè yo, ok? Li ka ale legliz ansanm avè l. M achte 2 ladan. Apre sa, mwen achte, ok, mwen montre nou chosèt. M achte chosèt. M achte anpil chosèt. Men chosèt. Epi tou, chosèt. Gen plizyè lòt, ok. Gen plizyè. Sa se yon bagay ki vini, li gen bagay pou men. Li vrèman bèl. Ban m montre nou li. Mwen achte 2 ladan. Kot lòt la? Lòt la se te yon ble. Ok, men lòt la. Mwen achte 2 ladan paske li vrèman bèl. Li gen yon ti bonè ladan. Ti bonè. Kan fini, li gen chosèt. Men chosèt la. Epi tou, li gen bagay pou met nan men. Vrèman bèl. Vrèman bèl, vrèman bèl. Li gen yon ti konplè li ka mete ansanm avè l pou mwen. Men ti konplè sa, li ka mete ansanm avè l. Nou wè? Mwen ka mete ladan. Li tou, sa tou vin avè bonè l. Li tou gen yon bonè ladan. Wè, ti konplè sa vrèman bèl. Mwen montre nou. Wow! Men li tou gen bonè. Ok, li tou gen bonè ladan. Sa vrèman bèl. Vrèman bèl, vrèman bèl. Ok. Ok, kounye a la. Sa se yon lòt t-shirt. Sa yo se sèvyèt. Se sèvyèt m achte pou li. Sèvyèt. M achte plizyè. Sa se ti dra. Sa se yon ti dra. Men sèvyèt. Men sèvyèt. Oh, ok, sa se ti dra ankò. M achte de lòt fèm. Men tout sa yo se ti dra. Dra. Yon lòt ti dra ankò. Oh, ti dra sa tèlman bèl. E m vrèman renmen l paske, ban m detache l pou nou. Vrèman bèl, yon ti ble, ha. Nou wè? Li byen dous. Ah. M tèlman renmen l. Li vrèman bèl. Tout sa se ti dra. Epi tout sa yo se ti dra. Yo tou vin ansanm avèk sak zoye. Sak zoye a, wè, men gen 2 sak zoye ladan, tout sa e ti dra. Ladan, men lò. Men li. Kon fini. Sa ankò, li vin avèk lòt, yon ti dra tou, kon fini li tou vin ansanm avèk, kòman yo rele ti sèvyèt. Ti sèvyèt sa yo. M achte plizyè ti sèvyèt sa yo tou. Men, ti sèvyèt sa yo m ap itilize yo tankou lè w fin siye devan timoun avè wraps. Kon fini ou konnen wraps la mouye, fòk ou itilize yon ti sèvyèt pou w ka seche l avan w mete poud sou timoun nan. Mwen achte plizyè nan sa, m ap itilize yo. Ou itilize yo tou pou ka benyen timoun nan tou, men m ap itilize yo tou lè m fin pase wraps la sou timoun nan, pou m ka retire ti dlo wraps la, apre sa pou m ka mete poud la sou timoun nan. Mwen achte plizyè la bò kote. Men lòt la. M achte sa yo, plis ankò, sa gen ladan deja, plis. M achte lòt ankò, kote m pa wè. M pa wè. Ok. Apre sa, sa yo se bagay pou ka met sou do toujou. Lè w fin ba timoun nan tete, pou ka mete l sou do, jis pou lè si timoun nan ap vomi lèt tou, pou l ka vomi lèt la sou li. Ok. Men lòt ti dra ankò m achte. Ti dra. Sa yo, lè w fin mete ti lenn yo, ou ka fin mete ti lenn sa anba, kon fin ou mete yon ti dra. Nou konnen li gen ti plim, ti plim. Sa gen ti plim, w ap mete ti dra w sou li. Ok? M achte 2 ladan, gen plis, m achte nan plizyè nan sa. An sa se yon lòt sèvyèt Mickey. Wè. Mickey! Ok, yon ti sèvyèt Mickey. M vrèman renmen l. Ok. Apre sa, sa mwen achte l. Se yon ti zòrye li ye, men pou m itilize l, tankou lè w ap ba timoun nan tete, ok? Pou men w pa peze timoun nan, ou jis mete l anba tèt timoun nan. Nou wè? Ou jis mete l anba tèt timoun nan. Pou lè w ap bay timoun nan tete, jis pou men w pa peze timoun nan, ou jis mete sou li. Ok? M vrèman renmen l, li konfòtab. Epi tou, men ti zorye mwen achte pou li. Nou wè? Sa e ti zorye. Sa lè l ap dòmi, m ap mete l sou. M ka itilize sa tou lè l ap dòmi tou, men m ap plis itilize lè m ap ba l tete. Ok? Sa se lòt de ti konplè ankò m achte. Li gen pantalon ladan. Yon lòt ti blan. M plis achte ti konplè, ti konplè. Paske m renmen lè timoun abiye an ti konplè, tankou li pa abiye an pantalon koulè, mayo koulè. Ok? M achte de nan sa. Ouf! Chalè. Epi tou sa e ti chèso pou mwen ka kole rad li. Mwen achte chèso. Sa yon lòt bagay chosèt. Se plizyè chèso. Apre sa, m achte bagay pye. Sa e ti bagay pye m achte. Paske m renmen lè timoun ap sòti, se sèlman chosèt nou met nan pye timoun nan. Ou sipoze mete ti soulye nan pye timoun nan. Sa, prèske sanble ansanm avèk fòm chosèt tou. Ou wè sa ti soulye, men gen lòt ti soulye, men ni. Pou lè timoun ap sòti, pa jis mete sèl chosèt la nan pye timoun nan sèlman, epi soti. Mwen menm, tankou si m ap abiye timoun nan. Mete ti soulye nan pye l, ok? Mwen ap mache plizyè. Wè. Answit, sa vrèman bèl. Yon lòt ankò. Anpil m achte. Sa se yon nwa. Epi m achte yon lòt ankò. Ok. Nou sipoze mete ti soulye nan pye timoun lè nou pral lopital ansanm avèk yo, lè n ap soti ansanm avèk sa, sèlman ti chosèt la nou mete nan pye l. Ok, mwen menm se konsa m ap fè l. M pa gen pwoblèm a yon moun ki fè l. Mwen menm m ap plis fè l lè m ap soti avèk timoun nan, mete bagay pye nan pye ladan. Lè l lakay la, li ka met chosèt sèlman. Ok. Epi tou sa e lòt ti chosèt ankò m achte. Sa lè m mete sa gen elastik ladan. Epi tou sa e de, sa, e pa bibon sa m ap itilize non, men kòm se Mickey, m te pase yon kote m wè yo, kòm se Mickey mwen achte yo, men yo pa twò konfòtab, ni yo pa twò bon tou sa. Yo pa twò bon. Paske se pou Mickey la m jis achte yo. Ok. Lè mwen achte lòt fòm bibon an, m ap montre nou ki lòt fòm bibon m ap itilize pou li. Ok. M achte de Mickey sa. Apre sa, sa se yon ti bwòs, sa yon ti peny Mickey. Mwen achte pou li. Mickey, mwen achte pou li. Ok, sa se bagay pou met poud. Pou met poud. Sa e bwat savon. Ok. Epi tou sa yon ti sison. Ti sison pou met nan bouch li, Mickey. Mickey. Mwen achte pou li. Sa yo pa Mickey. E sa sa k Mickey. Sa sa m jwenn kòm Mickey m achte. M achte pou li. Epi tou m achte sa ankò, sa pou lè w ap lave cheve timoun nan. Dèfwa w ap lave cheve timoun nan, ou pa vle pou lestomak li, pou dlo a tonbe nan lestomak li. Ou jis mete l nan tèt timoun nan. Ou jis mete l nan tèt. M pa kwè se l ap gentan bon pou li nan fòs li ye a. Ou jis mete l nan tèt li. Epi tou pou dlo a tonbe konsa. Li p ap tonbe nan lestomak li, ok? Se sa k fè mwen achte sa, ou jis mete l nan tèt li. Nan tèt timoun nan pou lave cheve l. Ou ka itilize menm si timoun nan gwo, menm si timoun nan piti tou, ti bebe. Dèfwa e ka fè fredi epi tou w ap lave tèt li, ou jis mete l nan anba kou konsa. Epi tout dlo a tonbe devan konsa, ok? Mwen achte sa. Ok, mwen achte yon lòt ti konplè ankò. Mwen lòt ti konplè. Waw. Ti ble, sa se 0 a 3 mwa. Wè. 0 a 3 mwa. Ok. Lè li gen 3 mwa, l ap ka mete. Atout yon ti bonè. Ti bonè. Apre sa ankò, mwen lòt ti konplè. Sa vini de. Li gen yon ti bavèt ladan. Yon ti bavèt, epi tou li vini avèk yon ti kos, yon, kòman yo rele sa menm? Mennen. An twa l vini, ok? Li vini an twa, mennen. Apre sa, sa se yon lòt ankò, wi. Li tou gen yon ti, li gen yon ti rad ladan, li tou vini avèk yon, bon, m detache pou m montre nou. Li tou vini avèk yon ti, li tou vini avèk yon ti dra. Waw! Ti dra byen souf. Yon ti dra avèk yon ti mayo. Li vin avèk de ti mayo. Apre sa, li vin ak yon ti pantalon. Li vini avèk yon ti bonè, ok? Li tou vini konplè. Sa vle di ou ka ranje kabann nan sou avè sa, avè dra, epi tou mete ti konplè blan sou li, ok? Men, sa vrèman bèl e mwen renmen l. Lage yon kòmantè anba videyo a, di mwen kisa ou panse de videyo a. Tout sa se lòt ti bonè ankò mwen achte. M te montre nou lòt ti bonè. Lòt ti bonè. Ok, sa se yon lòt, yon lòt. Li gon ti kò, yon ti mayo kon fini li tou gen yon ti slip anba l. Li tou gen yon ti slip. Sa se yon lòt ti rad. Ok, sa se yon lòt ti chat ankò. Se Mickey. Mickey. Ok, bagay sa m achte jis pou lè n ap chanje timoun nan sou kabann nan. Pou timoun nan pa tankou sou dra, sou dra ki sou kabann nan, pou timoun nan pa pipi sou li, oswa pa poupou sou li. Ou jis mete sa anba dèyè timoun nan. Nou wè li se yon tapi. Nou jis mete l anba lè n ap benyen timoun nan. Jis si timoun nan ta gen entansyon li pipi oswa li poupou, li p ap sal dra ki sou kabann nan, l ap jis sal sa sèlman sa w pral lave. M achte 2 ladan. Wè, m achte 2. Paske li vrèman bon. Dèfwa se lè w ap netwaye l, e lè sa li tou pipi. Kounye a dra ki sou kabann nan, si l pipi sou li, fò w oblije retire l. Men si e sa w met anba dèyè l, w ap jis retire sa lè w fin okipe l, apre sa ou pase l nan ti dlo, epi dja. Ok. Se la m met fen. M panse mwen fini. Ok. Ok, sa se yon moumou mwen achte pou mwen. Pou lè mwen lopital la. Pou mwen ka mete, se Mickey li ye. Men si nou wè l gwo konsa, li koud de bò sou kote yo. Nou wè? Li koud de bò sou kote yo. Pou lè mwen lopital. Pou lè mwen lopital la pou mwen ka mete. Se Mickey li ye, ok? Apre sa, men lòt chèson ankò m t achte. Lòt chèson. Ok. Se la mwen mete fen a videyo a. M ap di mèsi avèk ou menm ki pral gade videyo a. Pa bliye lage yon kòmantè anba videyo a, di mwen kisa ou panse de rad yo m achte yo. Èske yo bèl? Èske yo konfòtab? Ok, èske nou renmen yo? Di mwen sa. Ou menm pa bliye like videyo a epi tou share videyo a avèk yon zanmi, yon fanmi, yon frè, sè ki pou vin gade videyo a. Ok? M gen pou m fè yon lòt videyo pou nou, m ka montre nou pwodui kosmetik mwen pral sèvi ansanm avèk li. Ok? Mèsi, n ap wè nan yon lòt videyo.